Bonjou, bonswa entènèt kòman nou ye? Pa bliye Wensley DJW gen yon nouvo pwojè lap panse pou nou. Ki se yon fim. M panse ke tout bagay prèske nòmal pou n al jwenn sa k pral pase sou chanèl Wensley DJW a. Ou menm ki potko abòne, tou al fè l. Paske m pap ba w manti, si w pa gad fim sa a, w ap pèdi anpil. Pral gen anpil malè k ap fèt nan fim sa a. Bagay malè nèt, bagay serye nèt. Mwen pap ba w manti, menm ke ou konn gad fim, fim vrèman, m pap ba w manti, fim sa w pral gade a, bon, m pa di konsa l ka pi bèl ke tout lòt fim li ye yo, men l ap diferan pami yo kanmenm. Ok, kouri al fè sa. M panse konsa pou n ka ankouraje m, konsa pou m avanse avèk chanèl la, m panse ki konsa tou nou menm nou pap regrèt paske jis fò nou konnen nou menm nan lavi fò n panse kanmenm pou n wè sa n reyalize nan vi sa. Ok. M panse gen yon lòt bagay menm ki rele non, yon lòt jenòm, bon m pa konn sa mesye ye menm, mesye menm nan, wè nèg ki rele Kaleway la, bon sa rèd nèt. Bon mesye menm nan, bon m pa konn kote misye gen yon nouvo abiman, m pa konn kote misye kwaze abiman sa a. M pap ba w manti, si w ta ap gad misye, w ap fè tout jounen an ap ri pou sa misye ap bay sou chanèl sa a, anfen. Wensley pap dòmi menm non, Wensley pap dòmi menm. Paske Wensley la se menm moun ki Kaleway la. Ok, moute sou chanèl la, m panse ke nap wè yon videyo kote l fè ak Kaleway. Bagay rèd mesye, bagay malè nèt mesye. Kote li di w lap kite peyi a, epi visye l fè l pa kite peyi a. Li neke rive li jwenn yon lòt patnè ap vibe bò lari a, epi l poste l lè a pase sou li, epi tan pèdi. Ok, m pap ba w manti, a Wensley ap ban nou bagay. Nou mèt poze nou rete tann. Ok, rete tann, nou pral gen bagay nan.